Ok. Nèg sa pran dèyè w, mete dèyè w yon kote. Kòmanse, direktè. Bon, m salye nou tout, mesye laprès yo, avèk tout televizyon yo ki la yo, tout bagay sa yo. M salye tout oditè oubyen Oditris, telespektatè ki pral tande show sa, ki pral gade entèvyou sa. Nou la jodi a se pou n konfime ke Saël pa la, pa pou di ke l ap vini, men pou n fè konnen tout moun ke l pa la. Paske natirèlman Saël te gen pou l antre le 28, pou l te vin patisipe ansanm avèk nou nan yon gwo show Wisity Production t ap òganize a, ke mwen menm mwen se prezidan l. E li t ap gen le 29 pou l jwe Kafou, li t ap gen le 30 pou l jwe Senmak, akonpaye de lòt atis ke n konnen yo, Mikaben, Lion Soul avèk Lafen, avèk 2 DJ yo, DJ Jack avèk DJ Blue. Bon, se domaj ke l pa t posib pou l te vini. Koz, tou senpleman paske mesye a te swete vini vre. Li te fè n fè rezèvasyon pou li depi le 28. Te gen anpechman pa l, li fè n chanje rezèvasyon an pou li pou le 29. Epi le 29 la, li pran avyon soti Matinik apati de midi, a midi 55 pou l te rive Gwadloup. Epi Gwadloup, la etan pou l te rive Ayiti, men se pa sa k te rive fèt. Paske natirèlman gen yon ti pwoblèm avèk Air France. Tout anplwaye Air France yo Gwadloup te o chomaj. Sa te koz ke Saël pa t ka rive ann Ayiti pou rezon sa sèlman. Malgre ment manèv ke n te eseye fè pou n te fè l pase pa Matinik e pa Sen Marten, epi pou l te abouti avèk Ayiti, pou l te vin fè sèlman show jodi a, bon, li te di non, l pa enterese ansanm avè l, paske natirèlman l siyen pou 2 show, li p ap kab vini pou l vin fè yon sèl show, aprè sa pou n rele l pou l vin fè yon lòt show ankò. Tout bagay te fèt nèt, e jan n ap gade tout dokiman ki devan m yo la, se dokiman ki konfime vwayaj mesye a, e pou 29, e se menm dokiman sa tou ke Air France retounen nou, pou l di nou ke l ap voye, l ap fè moun sa yo jwenn vòl pou yo tounen Matinik olye de yo kontinye vin Ayiti. Yo fè avyon retounen ansanm avè yo Matinik, li pa t posib pou l te vin avèk Ayiti paske tout anplwaye Air France ki Gwadloup yo te di yo p ap fonksyone, koz e koz ke mwen menm jodi a ke m poko ka konfime. Men natirèlman nou menm nou te teni, nou te konte eskize nou devan piblik lan, piske se premye fwa yon atis entènasyonal konsa t ap vin jwe Senmak, e se avèk anbisyon nou toujou n ap kontinye menm bagay yo. Saël gen pou l vin ann Ayiti. Ankò yon fwa, li menm ankò, li eskize l devan piblik lan, ke n gen pou n fè tout moun tande l live avèk eskiz li, epi li gen pou l voye yon videyo pou l eskize de sa. Men Wisity Production p ap kanpe la. Wisity Production ap kontinye òganize de trè bèl pwogram, jan nou wè n ka wè gen bèl ti medam sa yo ansanm avèk nou. Se yon bagay ke nou konte fè pase nan tout show nou yo nèt. Bay tout moun valè e nan limit valè yo, respekte yo tou. Ebyen, nou konnen deja ke se te yon pwogramasyon nou te gen avèk Saël pou le 28, le 29 e le 30. Le 29 a ete pou Carrefour, li t ap jwe Bluetooth Night Club, kote li t ap jwe avèk Wisity the Joker, avèk Lion Soul, avèk DJ Blue plis DJ Jack. Epi isit Senmak ki t ap jwe avèk Mikaben, jan n te di l talè a, Lion Soul plis Lafe. Ebyen, pwogram nan, varyasyon gen dwa toujou fèt, sètadi, se pa menm line-up la, men l ap toujou fèt avèk Saël. Moun ki t ap tann Saël yo, ki te anvi al nan Saël yo, y ap toujou jwenn Saël, men nan plis ke 3 semèn, pa plis ankò. M pral ba nou, e nou gen le 26, le 26, m te vle pwofite sa pou m tou bay sa yon ti pwomosyon. E le 26 se konfime, kòb peye tou, pou Elephant Man antre ann Ayiti, li gen pou l jwe Pòtoprens anvan. Le 27, l ap jwe ansanm avèk Saël sou Pak Level. Sètadi, anplis ke nou ekskize nou de Saël ki pa t la a, men n ap aranje nou pou n bay yon pi gwo show, yon mega show avèk 2 atis de renome entènasyonal, 2 mega star, epi yon fason tou pou tout moun byen patisipe ladan l paske n ap fè l vrèman a ba pri. Koz ki fè li pa t rive fèt la, dayè tout moun te ka temwen, nou te deplwaye tout fòs nou nan pwomosyon yo, nou te deplwaye tout sa n te konnen pou n te fè ke Saël la te yon reyisit. Dayè tout dispozisyon te gentan pran, e menm dispozisyon sa ou wè ki fèt la kounye a pou bay konferans de près la, te gentan pran pou Saël te fè l avèk tout medya yo. Se domaj an absans de li menm, se mwen menm ki la pou m vin prezante pou m eskize m devan piblik la. Men m panse ke piblik Senmak la, li se yon piblik ki vrèman ospitalye e se senpatizan yo ye tou nan sa. E yo te trè, yo vrèman apresye sa k ap fèt la paske Wisity Production pwouve l deja nan dòt pwogram ke l òganize. Nou pa la pou n vin konfime ke nou bon, men nou vin la pou n eskize nou ankò yon fwa devan piblik la. Gen nou tout la ki gen pou fè mesaj la pase, gen nou tout la ki te sipòte nou deja nan pwomosyon ke nou t ap fè pou n te fè Saël la byen fèt. Nou gen Promo Star ki la, Gen LJS ki la, Télé Kiskeya, Radio RCH avèk tout Télé Amani. Gen Cisco FM tout prezan avèk tout staff marketing City Production prezan. Epi nan non staff marketing nan e anplis mwen menm, nou di w n ap sèvi ansanm avè w. Dayè, sèvis nou pral depase w paske sa n ap ba w pou Saël la ansanm avèk Elephant Man nan, ou gentan pa imajine se pri sa l ap ye e se pri w ap wè li a l ap ye. Sètadi nou poko di w ki pri, men nou fikse dat la. 27 out, sou Pak Level, n ap jwenn 2 mega star sa yo, Saël avèk Elephant Man. Akonpanye 2 lòt atis nasyonal tou, de renon, men e pa anpil paske nou menm n ap fè yon gwo pwogramasyon, nou p ap fè yon voye vide. M espere ke nou tout ap konprann, m espere, m konte sou konpreyansyon nou tou. Epi pou chak grenn moun ki gen nouvèl sa a oubyen k ap swiv sa k ap fèt la la, ki pa yon lòt pa gen chans swiv li, m panse l ap pase mesaj la pou nou. Deja m pa konnen si manm medya yo gon kesyon, youn ou de, n ap pran yo paske natirèlman fò n abouti avè l anvan n pran Saël an liy. E bon, sa m ta renmen konnen, èske kontra sa se te yon kontra sou papye oubyen yon bagay ki te jis fèt nan telefòn? Bon, nòmalman nou gen pou n konfime tout moun kontra sa paske natirèlman Saël te siyen kontra a voye ba nou depi Matinik. Nòmalman li te gentan voye kontra ba nou anvan kòb la. Epi nou gen resi nou tou pou kòb nou voye ba li a paske se yon transfè nou te fè bay Saël. Saël touche kòb li depi madi. Epi jodi m ap pale ansanm avè w la la, Saël pa gen anyen ki te ka anpeche l vini nan planifikasyon ke Wisty Production te pran. Se yon kontra sou papye. Men m konnen ou fè anpil depans pou sa. Mentnan ki jan nou planifye avèk Saël kounye a lè l ap vin jwe, èske l ap fè l ap jwe an pri redwi oubyen se toujou menm tarif yo? Bon, e sa m di w, olye ke nou ofri w Saël pou kont li, e pou pri n te ba w la, m pa anvi site pri ke nou pral fè mega show n gen pou n fè an out lan, men koz sa a, n ap toujou bay show a anpil enpòtans pou n pa bay pri, e pou n pa bay pri a elve, yon fason pou tout moun ka patisipe ladan l. Epi tou, m panse ke pa vini Saël, se pa fòt Saël, se pa fòt City Production, men se petèt konsa li te dwe pase. Paske prezans Saël an Ayiti e Senmak, imajine m te ka fè yon Saël Petyonvil, e m te ka fè yon Saël nan anpil lòt gwo vil, menm jan avèk, ki se vil menm jan avèk Senmak, ki se yon grann vil. Men m te chwazi Senmak paske m dwe Senmak sa. Nan sa k fè m te fè Saël antre, li pa gen pou l te jwe ni Petyonvil pou l al jwe an US, ni pou l al jwe twò elve. Pou 250 goud, kòb nou konn peye yon ti bal bò isit, oubyen yon bal serye bò isit pou n al danse, nou ofri nou Saël. Sètadi n ap toujou kontinye nan menm lojik lan, nou p ap fè moun peye chè pou pwogram n ap òganize. E aprè yon lòt kesyon silvouplè. Paske Saël enpasyan fò m rele l. Ok, ou ka di ke oditè radyo RCH yo, Elephant Man avèk Saël ki gen pou l jwe sou Pak Level. Apre sa, ki gwoup lokal k ap lan line-up la? Bon, natirèlman nou poko bati yon line-up serye. Men nou gen anpil gwoup nou an pou pale ansanm avè yo e dot atis. Nòmalman nou te sipoze gen Mikaben pou Saël le 30 lan jodi an. N ap toujou gade si nou te ka konsève Mikaben nan. E nou gentan pou pale avèk Mystique 703 k ap la ansanm avè nou. E m pa ba nou yon kout la yon sol paske se yon atis ki fè vil la vil la Omwen, omwen, m vle santi ke m lon mini festival la. Se pa yon mini festival, se yon mega show. Sa plis ke yon festival. Yon festival se yon fèt se vre, men sa m anvi ofri l lan, m ofri l kòm festival la, m ofri l avèk 2 mega star, Saël e Elephant Man. M panse se a konsidere. Ok, mèsi. Ok, yon lòt kesyon silvouplè. Ah men si n pa gen kesyon, n ap pran yon ti brek tou piti pou n rele Saël. Pou moman sa la, m ap mande pou n pase m telefòn sa silvouplè, m pa konn nimewo telefòn Saël. Pa pwoblèm.